Bonjou bonswa tout moun mwen yo, kòman nou ye jodi a nou pote yon ti videyo pou nou se premye videyo chanèl la kote nap mandew silvouplè pase abòne like epi pataje e aktive ti klòch notifikasyon pou kapab jwenn tout videyo nou yo a chak fwa nou lage yo. Mezanmi sa son gwo sezisman kote ayisyen kap sot chili Yo pran yon ti moun yo abandonel nan forè Darien. Sa medam mesye li separe Colombia avèk Panama li gen yon pakèt bèt ki danje ladann bèt yo te ka manje timoun nan anpil bagay te ka rive timoun nan ta sanble ke ti pit sa li pase tout nwit lan nan forè a distans pou kiben yo jwenn ni. Se pandan kiben yo ap pase yo jwenn ni abandone nan forè a lap pede kriye manman manman. Bon chans pou ti pitit lan li pale espanyòl ta sanble ke ti pitit lan se chili yo sòti avèl. Nou pa konnen si e bèt ki manje manman an, si e tiye yo tiye manman an, si manman an se abandone li abandone ti pitit lan, men ti pitit lan gon sèl pawòl nan bouch li lap di moun yo edel li paka mache li fatige epi lap rele manman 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 an espanyòl mezanmi sa fè mal anpil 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 mezanmi nou menm kap pran wout lan nou konseye w pa kite timoun yo si w pa kapab ale pa ale. Ou pa ka fin redi fon timoun aprè nan forè danje sa pou w abandone timoun nan oubyen pou yon bagay pase w nan forè a kounya ou kite timoun nan de bra balan lap pede kriye lap rele manman manman yon ti inosan li pa konn si pou l monte si pou l desann nan forè a men gras Bondye Li jwenn yon bon samariten ki t ap pase, li pran l, li lonje l lamen, li konsidere l tankou ti pitit li. Li lave pye l, li pote l. Mezanmi, sa fè mal. Ann ret swiv avèk mwen tout videyo a. Pa ale mezanmi san nou pa gade tout videyo a. E pase abòne, pataje l pou nou, like, e envite de twa zanmi vin fè pati de fanmi sa. Mira, mismo. Coge galletica, un poquito de galletica. Coge. Dale. Dale, vamos. De pinga, señores, de pinga, de pinga. Pasa la bola, mira, para atrás, firma. Bro, ¿qué bola que tú crees de esta historia? Ah, como los cubanos, fíjate, eso no es nada. Indiscutiblemente, por gusto. Dicen que vicio, que cosas malas en la selva. Lo más malo que puedes encontrar en la selva es una niña abandonada o algo así, o muerto, más nada. Así que no le cojan miedo a la selva. Eso es lo más malo y lo más terrible que le puede pasar a uno. Vamos a esperar aquí un ratico ahora a ver si viene tu mamá, ¿oíste? No me desmayes. ¿Cómo está, viejo? Aquí tú sabes, papá, va calentando los likes. De pinga, bro. Mira, yo voy a virar con ustedes para atrás. Pónganse que me deporten pa' Cuba. Mira, yo voy a virar con ustedes para atrás.